Bonjou ou bonswa la fami, kòman nou ye, nou anfòm? Mwen espere nou byen avèk gras Senyè a. Nou salye nou. Aujourd'hui c'est dimanche. C'est le jour consacré au repos, à la prière et la messe. Amen. Nou pase salye nou. Nou pase di nou mèsi a chak moun ki kontinye ap fè travay lan mache. N ap travay pou Jezi nan vwayaj nou, n ap travay jouk lafen lajounen. An nou kontinye travay pou Lesenyè avan solèy la kouche. Nou gen Kid yo ki pral moute sou chanèl la tou pou pote kèlke choz pou nou a la glwa de Dye, pou lòt jèn yo, pou lòt timoun yo, e pou yo kapab jwenn pawòl pa yo tou, pou yo kapab jwenn mo pa yo a la glwa de Dye. Kenbe fèm, kenbe la. E c'est ici la journée que l'Éternel a faite, qu'elle soit pour nous un sujet d'allégresse et de joie, et de paix, de consolation, de guérison, de santé, de force, de courage, d'action de grâce à l'Éternel. Jodi a se dimanch, nou pral adore Senyè a, ba li glwa, li menm sèl kapab merite. An nou tout vin adore avèk nou. Nou sonje adrès legliz la ankò, 2701 Tilden Avenue, Brooklyn, New York, 11226. Si yon moun ta vle vin vizite nou, menm si w gen legliz ou mache, men si w ta vle vin vizite nou, ou kapab vin vizite nou nan adrès sa a, nan legliz la. Welcome, welcome everyone to want to come to visit us. Welcome. Amen. E mwen salye nou tout nèt a la glwa de Dye. Kenbe fèm, kenbe la. N ap pase nou kit Dye. N ap salye nou pou le moman e nou kapab jwenn yo sou chanèl la tou pou nou kapab fè travay la ansanm a la glwa de Dye. Good morning. I just wanted to say that I'm going to be helping out my sister on her YouTube channel. Good morning. I hope you guys had a blessed night. We don't know because we wasn't with you, and I hope Jesus was with you guys and you guys had a blessed night with Jesus and God together. Amen. Amen. Nou salye nou tout ankò nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Ciao.